Lapolis nan eta Florid mete lapat sou yon Ayisyen yo akize li dèske li tap ranmase epi pote ale nan kèk sak ak bokit yon kantite grenn palmis san otorizasyon nan yon espas ki pou leta. Samuel André, nou fèt, nou viv, nou mouri. Ayisyen ki te fè pale de li anpil sou rezo sosyal yo pou kalite sipò li te bay prezidan meriken Donald Trump mouri. Mesye sa ki te menm rive deklare li pa gen pwoblèm si Trump depòte madanm ni, depòte pitit li. Li pa dakò pou pyès moun pale prezidan meriken tèt zoranj mal. Li mouri 23 jiyè 2026 ki sot pase a la. Aprè fineray li, fanmi an mande kominote a padon pou kèk deklarasyon sitwayen sa te konn fè pandan ke li vivan. Almay deside foure pye nan batay Ayiti a. Li mete sou tab la 10 milyon de dola pou ranfòse sekirite peyi a. Lajan sa ki pral pase atravè fòs represyon dè gang pou kapab soutni efò k ap fèt nan peyi Dayiti nan moman kriz sekirite a kontinye ap frape popilasyon an. Kenbe mikwo, kenbe zam pou defann peyi w. Se sa k ap pase nan peyi Boukina Faso. Ebyen, Ibrahim Traoré, prezidan mete jounalis yo nan fòmasyon militè. Plis pase 40 jounalis deja pase plizyè jou ap resevwa fòmasyon patriyotik tou pre Ouagadougou. Yon mezi otorite yo mete nan kad batay yo ap mennen kont gwoup jidayis yo ki pa sispann teworize popilasyon an. Men deja genyen gwo kesyon k ap soulve sou kesyon libète laprès. Rale chèz ou, nou pral ba ou detay yo. Bonjou, bonswa, se toujou yon kòkennchenn plezi pou nou debake lakay ou pou yon nouvèl videyo. Mèsi paske w toujou rete konekte. Mèsi pou sipò w. Mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl sila, TAC 509 tout Ayisyen konekte, pa ezite kite eleman de repons pa w la kounya menm nan espas kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Medam, matmwazèl e mesye, nou te gen chans prezante w yon ti kont ayè, kont sa ki se te, Mwen pral flannen, mwen wè de chimen mwen fè nan tou de. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se te pantalon. Ann pati krik krak pou nouvo kont nou genyen. Nan yon gwo twou gen mil twou. Nan yon gwo twou gen mil twou. Pa ezite kite eleman de repons pa w la kounya menm nan espas kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil, anpil. Gwo nouvèl, moun anm yo, byenvini. Se sou TAC 509 ou konekte. Nenpòt kote ou ye, depi w se Ayisyen, ou dwe konn tout sa k ap pase ann Ayiti kou aletranje. Pa bliye abòne, kòmante, layike, pataje videyo a pou travay la kapab avanse. Zanmi pa w, Fouco. Kokennchenn plezi, medam e mesye, pou ke nou kapab rantre lakay ou. Bagay yo plis pase sa n te kapab imajine. Pandan Alix Didier Fils-Aimé bò kote pa l ap mache di se mwen k chèf, se mwen k chèf, e poutan chaje teritwa ki pèdi, li poko janm ka rekipere youn. Chèf de gang Plip Plip nan Kwadèboukè monte drapo l, li di se li menm ki kontwole espas sa. Des imaj ki deja fè anpil sitwayen ap poze kesyon pou di men non, Ki modèl eleksyon ki pral fèt nan peyi sa? Èske son eleksyon gangangang, chak nèg chèf nan teritwa pa w? Yon dosye n ap swiv. Men, an palan de sa, genyen Almay ki deja mete plizyè milyon de dola sou tab la pou kapab sipòte efò sekirite nan peyi Dayiti. Men kounye a, pandan fòs entènasyonal la k ap konbat gang yo antre nan yon nouvo etap, se kesyon lojistik la ki vin youn nan pi gwo defi pou fòs sila a. Paske, ou kapab genyen sòlda ak polisye sou teren an, men san gaz, manje, transpò, swen medikal, kominikasyon ak ekipman, yon fòs konsa p ap kapab janm fonksyone pandan lontan. Se la wòl kominote entènasyonal la rantre. Almay deja te anonse yon kontribisyon anviwon 10 milyon de dola ameriken pou kapab sipòte deplwayman fòs entènasyonal la nan peyi Dayiti, ansanm avèk lòt asistans tankou materyèl premye swen. Objektif la se te ede ranfòse kapasite misyon an pandan Ayiti ap fè fas ak gang ame ki kontwole divès zòn estratejik. Men, depi lè sa a, gen yon gwo chanjman misyon sekirite nan peyi a, aprè desizyon Konsèy Sekirite Nasyonzini, estrikti a evolye pou rantre yon nouvo fòs sipresyon dè gang, yon fòs ki fèt pou ogmante kapasite operasyon kont gang yo, e se la yon lòt kesyon parèt. Kiyès ki pral bay tout sipò ki nesesè pou kenbe fòs sa a sou teren an? Repons lan mennen nou nan UNSOH, Biwo Sipò Nasyonzini ann Ayiti. Biwo sa a vin konplètman operasyonèl depi premye avril 2026 e misyon li se bay sipò lojistik ak operasyonèl pou fòs la. Lè nou di lojistik, se pa yon ti bagay. Nou pale de lojman, de manje, de dlo, de elektrisite, gaz, swen sante, transpò sou tè, aviyasyon, kominikasyon ak lòt sèvis ki nesesè pou operasyon yo kapab kontinye. Men gen yon detay ki konekte Almay dirèkteman ansanm avèk nouvo mekanis sa a. Fòk nou di, mwa mas 2026, genyen Sekretè Jeneral Nasyonzini ki nonmen diplomat alman Daniela kòm chèf UNSOA. Se li ki responsab estrikti Nasyonzini ki dwe ede òganize sipò sa a nan peyi Dayiti. E se la dosye a depase kesyon konbyen milyon de dola yon peyi bay pou yon popilasyon k ap viv anba presyon gang yo. Kesyon ki pi enpòtan se èske tout sipò sa yo pral tradui an rezilta sou teren an? Paske dèyè avyon, machin, gaz ak ekipman, gen kominote ki bezwen reprann wout yo, gen moun ki bezwen retounen lakay yo, gen lekòl ak biznis ki bezwen refonksyone ankò. Men gen yon presizyon enpòtan sou enfòmasyon k ap sikile sou rezo sosyal yo, sa mwen kapab konfime se ke Almay deja angaje finansyèman nan sipò sekirite ann Ayiti, pandan Nasyonzini mete sou pye yon gwo mekanis lojistik pou nouvo fòs la. Medam, matmwazèl e mesye, poko konnen kilè lòt detay yo ap vini nan kad dosye fòs represyon dè gang sa a k ap vin elimine lè movè ayisyen nan peyi Dayiti. Kidonk, jounen jodi a, vrè kesyon an, se pa sèlman kisa tèl peyi ap bay, men vrè kesyon an, èske nouvo fòs sa a, sipò Nasyonzini sa a, pral kontribye pou kapab retire peyi Dayiti nan sitiyasyon ke l twouve l jounen jodi a? M ap raple ou, medam, matmwazèl e mesye, peyi Dayiti, avèk fòs represyon dè gang nan, fè egzakteman 12 fòs, 12 misyon Nasyonzini ki debake nan peyi Dayiti pou kesyon lapè, sekirite, jistis, stabilite. 12! Jiskaprezan, poko janm gen lapè, poko janm gen jistis la, poko janm gen stabilite politik la. E fòs sa yo kòmanse ap monte desann nan peyi a depi aprè depa Duvalier. Lane 86. De 86 a jounen jodi a, anviwon 40 lane peyi Dayiti twouve l nan kafou la demokrasi, nou soti nan diktati tou cho tou bouke, ebyen nou deja pran 12 fòs sekirite. Kilè n ap kapab resi bay tèt nou sekirite? Kilè ap resi gen stabilite? Kilè ap resi gen jistis nan peyi sa a? Yon dosye n ap swiv de prè, men jan pwovèb kreyòl la di, lè ou chita w ap pran medsin sou kont pentad mawon, ou sanlè mouri mò vant gonfle. Brèf, kite priyè pran kantik, n ap travèse nan lòt dosye ki ekstrèmeman enpòtan, e fwa sa, medam, matmwazèl e mesye, gen yon grenn imaj ki ekstrèmeman enpòtan pou ke nou kapab prezante w nan kad dosye sila. Gade byen ansanm avè m foto endividi sa ki sou ekran. Samuel André, ebyen anpil moun konnen nan kominote ayisyèn nan, li ta pral viral sou rezo sosyal yo e se yon migran ayisyen. Se pa pou nenpòt ki bagay li viral, men sitou akoz pozisyon li te pran an favè prezidan meriken an, Donald Trump. Yon pozisyon ki te lakòz anpil pale nan kominote ayisyèn nan. Kounye a, aprè lanmò li, istwa a pran yon lòt dimansyon. Fanmi li mande padon ansanm avèk kominote a, padon pou kèk deklarasyon li te fè pandan ke li te vivan. Men, pou konprann poukisa istwa sa a fè anpil bri ankò yon lòt fwa, fòk nou retounen sou chemen Samuel André ak pawòl li te mete sou rezo sosyal yo pandan li t ap patisipe nan seri de emisyon bay entèvyou. Medam, matmwazèl e mesye, daprè Samuel André, li te fèt nan komin Pòdepè, moun nan depatman Nòdwès peyi Dayiti. Daprè sa li te rakonte pandan li te nan yon entèvyou ansanm avèk jounalis Valerio Saint Louis. Li te kite peyi Dayiti, pase nan Bahamas e finalman li rantre nan peyi Lèzetazini Damerik nan lane 1984. Sa vle di, Samuel te konnen eksperyans imigrasyon an pèsonèlman. Men, plizyè dizèn lane aprè, se pozisyon politik li sou imigrasyon ki pral mete l anba gwo limyè sou rezo sosyal yo. Nan youn nan entèvyou li te bay ansanm avèk Tele Imaj, li te anonse an desanm 2025, Samuel André te prezante kòm yon Ayisyen ki t ap sipòte prezidan meriken an a 100 pou 100. 100 pou 100! E sa pa t fini la, li ta pral fè de deklarasyon, medam, matmwazèl e mesye, ki ta pral choke tout moun. Samuel pa t kache admirasyon li pou Trump. Okontrè, li te fè l tounen yon pati enpòtan nan mesaj politik li. Li te menm pibliye yon liv ki pote tit Black Haitian Migrant for Trump. Donk, men se pa sèlman liv la ki te fè moun pale. Se te kèk deklarasyon Samuel li te fè nan entèvyou sa ansanm avèk Valery. Li te pwovoke pi gwo reyaksyon yo. Fòk nou di, nan yon piblikasyon Valerio Saint Louis te fè sou entèvyou sa li te site Samuel André konsa, Depòte madanm mwen ak pitit mwen. Mwen pa pale Trump mal, e m pa dakò moun pale Trump mal. Piblikman, sa te fè referans tou ansanm avèk liv Samuel te pibliye pou kapab eksprime sipò li ansanm avèk prezidan meriken an. Atche lavi sa ou. M raple m lè liv sa te sòti, kòman dosye sila a t ap vire, t ap brase rezo sosyal yo. Daprè listwa Samuel te rakonte, madanm li ansanm avèk kèk nan pitit li yo te benefisye de pwogram imigrasyon ki te mete sou pye anba administrasyon Joe Biden nan. Men Samuel te fè konnen, menm si politik Trump la ta lakòz yo pèdi pwoteksyon yo oswa mennen yo nan depòtasyon, sa pa t ap fè l mal, sa pa t ap fè l vire do bay prezidan. Li te menm prezante tèt li kòm yon chèf fanmi e selon deklarasyon li te rapòte yo, li te fè konprann li pa t ap tolere yon moun lakay li vin chita pale Trump mal. Non, pa gen bagay konsa. Yon migran ayisyen ki te rive Ozetazini aprè li te pase Bahamas, ki gen pwòp fanmi li, li konsène pa sistèm imigrasyon an, men li t ap defann Prezidan Donald Trump san rezèv. Reyaksyon yo te anpil, gen moun ki kwè Samuel kòm yon moun ki te gen dwa fè chwa politik li, menm si kominote a pa t dakò avè l. Gen lòt ki te konsidere deklarasyon sa a li fè sou madanm ni ansanm avèk sou pitit li, sèke li ale twò lwen. Sitou, youn nan moman kote anpil fanmi ayisyen t ap viv ansanm avèk kè sote sou kesyon estati imigrasyon yo. Men kèlkeswa pozisyon yon moun te genyen, gen bagay ki klè. Bagay la te klè devan je Samuel André. Donk li di li menm piblikman l ap sipòte prezidan meriken an Donald Trump e l soti liv li. Epi listwa a pran yon lòt vire ki tris, daprè enfòmasyon fanmi an li pibliye, Samuel André malerezman pèdi lavi l 23 jiyè 2026. Fineray la te fèt samdi 15 dawout 2026 la, aprè lanmò li, fanmi an te mande kominote a padon pou kèk nan deklarasyon Samuel te fè pandan ke li te vivan. Plizyè piblikasyon sou rezo sosyal yo repran nouvèl lanmò a e non sèlman sa tou, yo di fanmi an mande padon, gen moun ki fè konnen an misye ale anvan Trump, yo espere yo a kwaze anwo ansanm avè l e lè sa yo a gen pou di l kèk ti koze a 2. Antouka, donk e se la dosye Samuel la pral depase dosye Trump lan paske tout gwo deklarasyon politik, dèyè tout videyo ki te viral yo, te gen yon fanmi, te gen moun mouri, te gen fanmi ki te rete pou resevwa mesaj yo, kritik ansanm avèk konsekans pawòl moun te kite dèyè. Donk, demach fanmi Samuel montre yo vle fèmen chapit sa a nan lapè epi mande kominote a kite polemik. Politik yo kontinye tounen yon chay sou fanmi an. kite misye ale, kite l ale fè wout li aprè tout deklarasyon ke l te fè yo, nou prezante ekskiz kite l ale ansanm ak. Donk, nou kapab di Samuel André ale, men videyo ak deklarasyon yo rete sou entènèt la, lesansyèl se ke fanmi an prezante ekskiz pou kalite pawòl sila yo li t ap mache di. Yon nonm ki te soti Pòdepè, ki te rakonte kòman l pase pa Bahamas pou l rantre nan peyi Lèzetazini, vin tounen aprè plizyè lane, youn nan vwa ki di ouvèteman l ap defann prezidan meriken an sou rezo sosyal ki pa danse kole ki se lèt ak sitwon kont lèzimigran e l te menm soti liv pou l di kòman l ap sipòte prezidan e l pa aksepte pou moun lakay li pale prezidan mal, dosye a pa piti pèp ayisyen. Enben gason m volero, m pa ka di ke tè a lejè sou lestomak ou non, men humm. Ayayay! Bagay yo plis pase sa n te kapab imajine. Brèf, medam, matmwazèl e mesye, n ap kite dosye sa a. Rapidman, nou pral rantre nan yon lòt dosye e n ap toujou rete nan peyi Lèzetazini Damerik, puiske gon lòt dosye ki ekstrèmeman enpòtan, yon Ayisyen yo mare kou krab. Rapidman, nou pral prezante w imaj la pandan n ap flòch Samuel André li menm ki deja travèse. Endividi sa w ap gade la se pa nenpòt ki. Yon bokit, 4 gwo sak plen grenn palmis epi yon operasyon lapolis mennen nan zòn Boca Raton. Se konsa, yon dosye ki ta sanble senp okòmansman, men bagay la pral chavire. Endividi w ap gade sou ekran an se Jean Gabriel Salomon, ki fas ansanm avèk yon akizasyon kriminèl grav nan eta Florid. Paske, mesye sila ki t ap ranmase yon seri de grenn, grenn sa yo, grenn palmis, s on seri de grenn ki gen valè komèsyal. Men ou pa ka just rete w ap ranmase grenn konsa nan peyi moun yo. Y ap mare w mete w kote. Mwen menm, se tanzantan m ap pase m ap wè poul k ap kit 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 ak pil ti poul dèyè yo. Kòk k ap chante, kòk ki gaye tout lari a. Men depoze men w sou kòk moun nan. Ou ka kenbe poul moun ki entansyon w? Se gade w gade w w pran prizon pou kòk. Se menm jan an dènyèman gon mesye rat ap ba li pwoblèm ebyen l tann on pèlen pou rat apre sa li pran rat la l pann rat. Sa w tande a yo arete l pou sa. Daprè CBS 12, fòk nou di Jean Gabriel Salomon ap fè fas ansanm avèk yon akizasyon feloni aprè Palm Beach County Sheriff Office di ajan li yo li jwenn sitwayen sila a nan Boca Raton nan yon espas ki ranpli ansanm avèk pye palmis, yon zòn ki anba kontwòl resous anviwònmantal, ebyen sitwayen sa a yo jwenn li, kisa l ap fè, l ap ranmase grenn palmis, l ap bwote grenn palmis mete nan sak. Ki kot, ale wè, di yo di l grenn palmis yo bon pou bann nou. Men gen de bagay yon moun ap ranmase w ap poze tèt ou kesyon, kisa k nan tèt li? Donk, pandan ajan yo t ap avanse nan zòn nan, daprè afidavi a, ebyen, yo te rankontre yon premye moun ki te sanble ap pote ekipman pou rekòt la nan mitan plant yo. Men pandan yo kontinye mache, yo remake yon lòt moun ki t ap pote yon gwo bokit wouj anlè tèt li. Sa vle di nan zo kalbas tèt li, li te pote bokit la. Lapolis idantifye moun sa kòm Jean Gabriel Salomon. Daprè otorite yo, Salomon depoze bokit la avan yo te mete men sou li e mete lòt moun nan anba kontwòl. Men kote lòt endividi a, se yon sèl endividi m jwenn. Poutèt yo te jwenn bokit la nan men. Ay! Woy, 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 woy! Men, medam, matmwazèl e mesye, lè ajan yo kontinye ankèt la, yo jwenn yon kantite grenn palmis. Daprè rapò a, otorite yo rekipere 4 sak grenn palmis. Chak sak te peze anviwon 100 a 120 liv. Sa vle di, total la kapab anviwon 400 a 480 liv grenn palmis. Lè ajan yo verifye, yo di yo pa t kapab jwenn Salomon te gen pèmi pou ke li te kapab rekòlte grenn palmis yo. Ou pa t plante pye palmis. Hum? Pou w debake nan yon pak, epi w ap rekòlte grenn palmis. Ki entansyon w? Kote w panse w ye? Hein? Aprè yo fin byen li dwa Miranda Salomon, daprè afidavi li, li ta eksplike li pa t konnen li pa t dwe rekòlte grenn yo nan espas sa. Li ta vle di tou se yon zanmi ki te depoze l nan zòn nan. Men kesyon an se, poukisa ranmase kèk grenn palmis kapab mennen yon moun devan yon akizasyon feloni? Lèzetazini konplike w. W ap pase sou lanmè a. Gon kote w al peche, ou mal peche kòd. Ou sou tè a, w al nan keyi grenn bwa kòd ou pa t plante, ki entansyon w? Donk, repons lan se paske Florid konsidere espas sila, kote ke yo plante pil bann pye palmis yo, kòm yon plant natif natal ki eksplwate komèsyalman, grenn palmis la. Depi jiyè 2018, Florida, Depatman Agrikilti, egzije pèmi pou kapab rekòlte ak vann grenn palmis. Epi, pou rekòlte yo legalman, moun nan bezwen yon pèmi. Donk, si w pa genyen pèmi an, ansanm avèk otorizasyon pwopriyetè a oswa responsab tè kote pil bann pye palmis yo ye a, sou tè piblik, ajans piblik ki administre tè a, ou just al rantre epi w al keyi grenn, y ap tou mare grenn an tou. Pa konn si w konprann. Ou pa ka just leve ou antre nan tè a. E bagay san prensip. Ou wè, imajine w medam, matmwazèl e mesye si n t ap fè peyi ki kantite lwa k t ap gen nan peyi sa. Pou jan nou koupe pye bwa nenpòt kòman. Nou wè chen an nou tire wòch dèyè l. Anvan nou rive nan nivo peyi, n ap pran 300 zan. Sa ap fè 500 zan apre lendepandans. Donk, medam, matmwazèl e mesye, sa vle di, Se pa paske ou wè grenn yon bwa oswa ou yon tè ki chaje ansanm avèk pye bwa ki gen grenn sou li, epi ou just debake w al ranmase grenn. Lalwa nan Florid di li ilegal pou yon moun volontèman rekòlte, detwi oswa vann grenn palmis sou tè prive, tè leta oubyen espas piblik pou nou pi klè ansanm avè w, san pèmi. Fòk ou gen pèmi ki nesesè pou ke w kapab fè kalite aksyon sa. Si w te fè l yon premye fwa yo pa t kenbe w, ou te fè l yon dezyèm fwa yo pa t kenbe w, ou te fè l yon twazyèm fwa yo pa t kenbe w, ebyen jou ki te yo depoze lapat sou ou, yo ap mare w, yo ap rale ansanm avè w. E si w pa t konnen ou te konn fè l, pa kontinye. E pa bliye, gen yon rezon ekonomik tou. Grenn sa yo, yo itilize yo pou kapab fabrike sipleman alimantè. Daprè CBS 12, mache a kapab fè rekòt yon gwo kantite e sa vin enteresan finansyèman. Lè w fin ranmase tout grenn palmis sa yo gon kote w al vann yo, ou fè ti kòb. Donk se youn nan rezon se ke otorite Sid Florid yo ap siveye rekòt ilegal ki pi pre yo. Donk lè w panse w wè pil grenn epi w debake w al keyi grenn, yo ap mare grenn ou tou. Pase nan peyi Lèzetazini, menm ti sa Bondye ba ou a, ou deside pou di w ap vann yon ti bagay ladan, w ap bay yon ti bagay pou yon ti kòb ou p ap sèlman dous pou dous avè l, leta di fò w ban m nan bagay la pase depi kote a gen lajan, fò w ban m nan bagay la tou, ou pa ka just rete w ap vann afè w wi se pou gou, si leta deside fè kòb ke leta vann pa l la, pa fè leta sa. Paske si gen deblozay ki pete, si moun nan fin fè ti bagay la l pa peye, ou pral nan lapolis, polisye yo se peye pou yo peye, men nan biznis w ap fè a, fò w bay ti kontribisyon, fò w peye taks sou bagay la, nan lide, medam, matmwazèl e mesye, pou ke yo menm yo ka jwenn lajan. Donk, genyen atik sila, ladan l yo rapòte, nan lane 2025, te gen yon lòt arestasyon nan yon zòn natirèl kote otorite yo te jwenn 1695 liv grenn palmis yo te rekòlte ilegalman, valè sa ki te estime a 3300 dola. Donk, Siman misye konnen ke grenn palmis la fè ti kòb, ou tap fè ti kòb ou? M deja wè an Ayiti. Eyy! M deja wè nan peyi Dayiti, nèg sa se nèg ki leve a inè di maten kal degole zaboka moun sou pye. Donk, pou Jean Gabriel Salomon, dosye a pa fini la, apre arestasyon l. Donk, nan atik sila yo rapòte, tribinal la fikse yon kosyon 5000 dola. Kidonk, ou menm k ap mache nan peyi Lèzetazini, k ap mache ranmase grenn, ki wè ti poul moun, ki wè ti kabrit nan lari a, ou panse yo pa gen mèt, ou deside fon bap piyanp sou yo, sou pretèks se poul lari a, ebyen, yo ka tou depoze lapat sou ou aprè paske se poul leta, se grenn leta, se kabrit leta, fè respè w pa al foure men w nan sa ki pa pou ou. E nan peyi Dayiti, kounya la rapidman n ap fè yon kout pye puiske gen yon sitwayen pou nou prezante w rapidman. Endividi sa a, plis pase 2 lane aprè yon gwo atak ki te vide penitansye nasyonal, tout prizonye te pran lari, lapolis nan Sidès di li mete lapat sou prizonye sa ki se Nicolas Eddy ki genyen 35 lane. Donk misye tonbe anba men lapolis nan Bèdoranj dimanch ki sot pase a la ki te 16 dawout 2026 la. Otorite yo di yo t ap pouswiv li pou evazyon ak asosyasyon malfetè pandan yo sispèk non li te parèt tou nan yon lòt dosye, yon dosye atak ki te fèt sou sou komisarya Segen nan mwa avril 2026 ki sot pase a la. Daprè enfòmasyon lapolis, aprè arestasyon an, Nicolas Eddy te pase devan seksyon depatman polis jidisyè Sid, SDPJ. Se pandan premye deklarasyon li, e sa ta pral bay envestigatè yo yon lòt posiblite pou yo fouye pi fon e yo ta pral rekonèt ke misye se te yon prizonye ki te chape nan penitansye nasyonal nan mwa mas 2024. Lè li te chape, li te fon pase nan gang 5 segond ansanm avèk lòt prizonye yo e aprè li te kite Pòtoprens pou ke li te pran direksyon vil pwovens yo. Nan moman atak sa a nan lakou Pòtoprens, raple ou nan mas 2024, sitiyasyon an te tounen yon gwo kriz sekirite. Plizyè milye prizonye te rive kite penitansye nasyonal pandan gang ame yo t ap atake enfrastrikti leta sa a. Nicolas Eddy di envestigatè yo li te pami moun ki te pwofite sitiyasyon an pou ke li te kapab sove. Anvan envazyon an, li te deja nan prizon pou yon dosye asosyasyon malfetè. Men, se chemen Nicolas di li pran aprè li fin soti nan prizon an ki enterese envestigatè yo. Daprè premye deklarasyon li, aprè evazyon an, li te pase yon peryòd nan Vilaj de Dye, nan yon zòn kote gang 5 segond gen gwo enfliyans. E pa bliye, se Izo kriminèl k ap dirije pati sa. Aprè sa, li di li te pase nan Kenskòf avan li te finalman retounen nan zòn Segen nan depatman Sidès peyi a. E se la yon lòt pati nan ankèt la kòmanse, lapolis di yo sispèk Nicolas Eddy te enplike nan atak sou sou komisarya Segen nan mwa avril 2026 pou kounye a, donk sa rete yon sispisyon otorite yo ap mennen ankèt sou li toujou. Li enpòtan pou nou pa prezante l kòm yon bagay lajistis deja apwouve. Men sa ke nou kapab di w, li te soti nan penitansye nasyonal, li sove, li pase nan zòn Keskòf, li rantre nan depatman Sidès, otorite yo kontinye ap mennen ankèt, li deja pase devan SDPJ nan Sidès, donk dosye a ap avanse a gran pa, rete konekte. Donk medam, matmwazèl e mesye, soti penitansye nasyonal, pase Vilaj de Dye, Keskòf, Segen rive Bèdoranj, aprè plis pase 2 lane prizon deyò, se nan Sidès lapolis finalman depoze lapat sou Nicolas Eddy. Kite priyè pran kantik, se moman pou nou travèse medam, matmwazèl e mesye, nan ensolit nou pou jounen jodi a. Kouzen! Gen pafwa m pa la fè videyo menm nan frizè m ap pale bouch mwen m ap fè lafimen. Ou te vle m depanse w? M glise tout ti monnen yo bay. M antre nan sòl ankò Chili. M touche 1 milyon peso Chili. Kouzen m poko konprann. Kouzen ou kite peyi Dayiti pa vre? W al Chili pou w al travay. M pa kwè w janm voye anyen pou manman w. Sa vle di se manmzèl ou t ap okipe? Oh kouzen, oh kouzen, oh kouzen, pale avè nou kouzen. M di Day, m pap kite w Ayiti non, fò w vin jwenn mwen. Si m avè w menm kote, n ap ka fè ekonomi plis. 2015 pou 2018, m antre Day Chili. M antre l Chili, li vin jwenn mwen Chili. Nou la, nou la, nou la, n ap pase mizè nou ansanm. Tout sa yo, m pa janm tande fanmiy mwen non, m pa janm tande fanmiy mwen. Non, fanmiy yo rele w. M rele w kouzen w pa reponn. Yo rele w kouzen w pa reponn paske ou fokis sou fanm nan. Ou fokis sou Dadou. Se Dadou, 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 Dadou ki nan tèt ou maten, midi, swa. M pa di w pa okipe fanm dous ou paske gen de sèvis fanm nan ap ka rann ou, gen de sèvis l ap ka ba ou, fanm ou p ap ka ba ou l. M dakò kouzen men ou pa t gen dwa lage nou konsa. Sa k pase kouz? Paske Matrechile, m pa voye anyen ba yo, tout sa m fè, m voye yo ba Day, m voye yo ba Dadou. An pòch la vin fè la, sa k pase? Ou pa nan Day ankò, e Dadou. Day Day. Koulye a, de 2018, lè m antre la, 2018 pou 2021, mwen avè l nan moman sa yo la, n ap fè ti ekonomi. M di a, men wout la louvri, moun ap pran wout la pou Meksik pou antre Etazini. Sa w panse? Kisa n ap fè? Nan moman, fò w te gen kòb pou fè wout la. Hey! Men sa l genyen l move konsa sou ou? Se non fanm gason. Pou di se vre kouzen, m pa kwè kouzen. Pou jan w te damou fanm sa kouzen, pa fè sa kouzen. Li fenk antre, nou konnen fò nou peye bil, fò nou sesi, fò nou se lòt bò. Nou tou de pa t ka pran wout la ansanm. Tande, tande, la m pa gen tan pou istwa sa w ap rakonte la, tande. Nou tou de pa t ka pran wout la ansanm. Kite l pale, kite l pale. M pran devan, m vini. Dadou! Dadou wap kitel pale. Paske mwen m bezwen konn zen an Dadou ou pa ka fè sa. Ou pa ka di ou pa gen tan cheri. Bon te gen pasyans poul te pran Ayiti rantre ansanm avèw nan Amerik Latin nan ap planifye pou rantre Ozetazini Dadou kounya ou di ou pa gen. Kòman ou pa gen tan Dadou? Dadou ap ret la paske mwen menm fòm konprann zen m poko konprann sa kouzen ap eksplike a. Mesye dam nou konnen mizè yon moun pase nan wout la lè wap vini. Nou konnen mizè yon moun pase lè wap soti Chili pou rive la nan te Etazini kote w ye la. Dadou ap vann, Dadou genlè fè sandal. Dadou, fèm jwenn yon sandal non cheri. M antre Bondye fè m rive Mesik. Kote w rive Mestik? Ok, ann avanse kouzen. Meksik kouzen. Ann avanse, ann avanse. Bagay yo vire, m antre Etazini. Mestik la, Deji pa ri monchè, kite bagay la pale monchè. Kite, woy, m rayi lè w tande gen reyinyon familyal epi kouzen Djo li menm gon mòd li renmen korije moun. Kouzen Djo fon pe. Mestik. Men kouzen w mechan w pa ka mestik non, sa k mestik la? Meksik. Oubyen w ka di Meksiko. Si w santi Meksik la yon ti jan lou. Ann avanse kou sa. Koulye a, li menm li rete Chili. Mesye dam, nou konnen lè w fenk antre nan yon peyi, ou Dadou jounen jodi a mwen menm ou fè sa, mwen menm. Mwen menm ou fè sa, mwen menm ou kanpe nan boul figi m ou fè sa Dadou. Bondye ap pini w. Kisa l fè w kouzin? Ou poko janm ban nou zen an non kouz. Mwen poko di nou epi Bondye ap Bondye pap janm pini. Just di nou sa l fè. Bondye ap pini w. E vizaj moun ou gen men ou pa moun. Ou wè Nen sa w gen nan vizaj ou a genlè ou wè nen DG DG talè map vini ou wè nen sa ou gen nan vizaj ou a genlè tout moun gen nan vizaj yo ou menm sa ba de plat ou gen ou mache sou li tèlman ou pa moun. Misye frekan E ou serye la? Dadou se pa mwen ta fè sa. Men sa l fè menm? M rayi sa wi. M rayi lè nou rele m nan gwoup fanmi epi kounya la n ap eksplike yon bagay m pa ka konprann li. M santi m ap pase mizè nan relasyon nou an. Pa fè m sa kouzen. Sa l fò, m pa wè fi a fò anyen mwen menm. Daprè tout imilyasyon m pran pou Ayiti, tout imilyasyon m pran pou Ayiti. Ba li, ba li Dadou, pase li refize fè m konprann sa k ap pase nan zen an. Se pou di l kite mele w, mwen m poko konprann. Gran frè mwen poze w kesyon. Gran frè, Dadou, gran frè mwen poze w kesyon. Mwen imilye fanmi m pou ou. Mwen imilye fanmi m pou ou, Dadou. Mwen imilye fanmi m pou ou. Oh, ko janm gen moun ki pran desizyon imilye fanmi pou yo pa santi wont. Lè ou pran yon fanm, ou vire do bay fanmi ou, se li k pral kale tèt a ou demen. Ba li Dadou. Dadou resi frekan mesye. Pou di fi sa rekonèt mesye a, manti, li pa rekonèt li non. Tout tan m fè, tout tan m fè Chili, m pa voye yon goud ba fanmi an, m pa voye yon goud ba moun yo non. Men vwala, ou pat vle lajan ou te nan menw, ou te fè lesansyèl, ou te ka voye bay fanmi, ou te ka voye yon ti bagay, men ou pa voye anyen pou mwen kouzen. E ou k tap voye? Enben ou fè sak te priyorite pou ou a. Men kounya la vwala ke Dadou di ou pa priyorite l cheri. That's it! Tout ti money m fè se baw m voye y. Paske m te kwè nan ou, m te kwè nan ou. Tout bèl pawòl yo, tout bèl pawòl m pa fout te konn pale lè n t Ayiti, lè nou Chili. Tout sa yo se pawòl yo te. Sa vle di yo te soti nan bouch w men yo pa t soti nan kè w vre. Talè, sa vle di pandan w monte met stik la, met stik. Pandan w monte met stik la epi Dadou rete chili, li chilyèn kò l, ou refize bay sa zen an ye. Ou son vye gason. Kisa w bezwen ojis? Kisa w bezwen? Kote w vle rive? Se pa mwen ta fè sa. Wap vin zonzon nan tèt moun la. Dadou se pa mwen ta fè sa, yo ta fè yon lòt moun sa. Men yo ta di w fè Wesley sa, Dadou t ap di non. Dat sa w pa ka di sa fi a fè w pa ka Ay la. Ou ka pa gon fanmi, m gon fanmi tande baz. Dayè m pa rekonèt ou, kòman w rele? Mesye dam pou m kontinye di nou. Misye sou moun wi papa. Epi si w pa janm kite? Lè m Madam, Pandan m antre isit la la, m pa gen papye, m pa gen papye. M pa ka travay. Pliske m konnen m kite l dèyè. M kite, paske m te gen yon rèv ansanm avè l, m te wè Dadou nan mwen menm. Sa vle di m te wè avni m nan Dadou. Kòman w te, sa vle di ou gade l ou wè l nan ou? Sa vle di ou ka foure men w pran l, ou mete l deyò? Eyy! Sa vle di, lè w ap fè rèv la, ou wè l nan rèv la? M te wè avni m nan Dadou, nan Dadou sa nou wè la, m te wè avni m nan li. Kòman w wè avni w nan li a? E Bondye li ye? Ale la. Se yon travay ou wè avni w nan. Kòman w wè avni w nan li a? E Bondye, c'est quoi l'histoire? Kouzen Wesley, a m pa t janm panse w te bègwè konsa. Kouzen Wesley, bagay kòk pye kaka w ap jere la. Non, sensèman. Jan papa m toujou renmen di l, Tonton, e bagay kòk pye kaka w ap jere la. E pa bagay jènjan menm. M panse w te, ou te pi gentleman pase sa. Tonton m pèdi kòb la. Te kwè nan li. Pa site non m tande, ou konnen m gon ti malelve anndan m. Pa fè m sa tande. M al travay nan restoran ayisyen Florida. Sa k pase ou wè Dadou? Ou wè l? Foubi chodyè. Bagay m pa t janm konn fè Ayiti. Foubi chodyè nan restoran. M ap touche grenn 12 dola. Eyy! Dadou! Ah! Dadou! Ata pou jiskaske w fini kouzen w pa janm ka di sa Dadou fè w. Ou renmen fanm nan toujou. Non. Kouzen ou son kòk pye kaka. That's it kouzen. Gen de pèsòn ki te nan palman an, ki te dwe travay pou pèp la, men olye yo te travay pou pèp la, yo te antre nan malvèsasyon, e se yo menm tou, nan pati politik yo, k ap konvèti kò yo, k al enskri. Men opozisyon pliyèl la, depi sou Ariel Henry, n ap batay. Nou pa janm wè vizaj moun sa yo nan woule m de bò ansanm avèk ni KPD, ni moun ki te la yo jounen jodi a, nou pa janm wè woz sou pye la. Nou toujou rete koyeran anvè tèt nou pou nou di Ayiti dabò. Pou nou di Ayiti dwe nan moun sant tab la. Jodi a, nou menm ki se jounalis, nou gen opozisyon pliryèl la kòm yon modèl. Pa janm gen youn nan nou la ki kouri ni nan lajounen, ni nan solèy kouche pou n al rankontre ansanm avèk nèg k ap kraze peyi. Jodi a, Ali Didier Fils-Aimé, nou menm ki nan ladyaspora, li pa kapab fè eleksyon. Pou fè eleksyon, fòk gen sekirite. Pou fè eleksyon, se pa avèk moun ki kraze peyi a. Pou fè eleksyon, se pa moun ki patisipe nan malvèsasyon. Pou fè eleksyon, se pa moun ankò k al kopere ansanm avèk Ali Didier Fils-Aimé pou vin renouvle tèt yo pou yo plis kraze peyi a. Nou kwè, nou di 1, ansanm avèk l'OEA, ansanm avèk tout moun ki di yo se obsèvatè k ap vini nan peyi a, si nou vin di n ap obsève, ann nou obsève pou nou kapab gen yon lòt Ayiti. Men se pa vin obsève pou nou foure peyi a nan sitiyasyon ki pi di pase sa, paske moun ki nan ladyaspora yo, yo bezwen vin lakay yo, yo bezwen vin envesti, e timoun yo, jounen jodi a, yo bezwen rale yon lavi miyò. Èske se renmen yo renmen Ayiti konsa ki fè nan nivo Ayiti ye jounen jodi a, y ap mande pou eleksyon fèt? M ta renmen mande moun ki t ap di sou Jovenel Moïse yo eleksyon pa ka fèt paske te gen ensekirite yo, èske se pèp ayisyen yo renmen konsa konsa ki fè jodi a, pandan gen tout teritwa pèdi sa yo, y ap mande pou eleksyon fèt? M ta renmen mande tou avèk OEA pou m mande l ki peyi nan Karayib la li wè gen swa 2 eta oubyen 2 oubyen komin oubyen depateman ladan yo ki nan nivo depateman Lwès ye a ak Latibonit ye a, ke l te al obsève eleksyon ladan l oubyen l te al fòse l, ankouraje l fè eleksyon. Si nou wè OEA oubyen Albert Randy, n a poze l kesyon an pou mwen, paske mwen menm fò l reponn mwen, m bezwen repons sa a. M ta renmen mande Albert Randy menm, Èske kòm Karayib la pa twò laj, kounye a m ap pran Amerik la nèt. Ki peyi nan Amerik la ki te gen tout nivo ensekirite sa a ke eleksyon te fèt ladan l? Ki peyi nan Amerik la li te wè san ap koule konsa ke eleksyon te fèt ladan l? E vòlè yo ye! Vòlè yo! Youn nan gran etonman m genyen, mwen m poko janm sezi konsa non. Madanm ki toujou pral depoze flè nan Ajantin Bèlgad la, ki di eleksyon pa gen dwa fèt sou san oubyen pandan gen ensekirite, pou l pa gen menm bagay avèk sa k te pase nan Ajantin Bèlgad la pou pèp la pa masakre. Se li m wè wi, Soltensky nan bare eleksyon yè. K ap ankouraje pèp la pou al vote pandan gen masak nan Kenskòf, masak nan Latibonit, nèg ame yo yo fèk rive nan Sen Michèl de Latalay, yo vizite Mamla. M sezi wi. Hehehey! Se, gade yon goumen, gade yon kouri k pral gen nan peyi sa a! Bon, mwen menm m ap klè ansanm avè w. Depi se moun ou wè ki aranje yo la pandan 5 dènye ane yo ki pa janm pran kouraj yo a 2 men pou di m denonse zak asasina ki fèt sou Jovenel Moïse. E pou y ap pete kouri di yo pral fè eleksyon, yo pral nan eleksyon, woy, enstitisyon, blòf. Tout se kriminèl, tout se tchoulolikak. Depi w wè moun nan pa ka gen kran pou l kondane zak sa a, E kèlkeswa kandida fò n mande l pozisyon l sou dosye sa a. Moun konnen sa k pral fèt paske gen yon prezidan k asasine. E se la nou pral konn ki longè. Mwen menm, plim mwen la, kaye m la, m ap pran nòt, m ap prepare kite pou yo. Fouco! Youn ap denonse lòt. Fanm ap desann kilòt yo. Nèg ap pran kalòt an piblik ka gade yo. Koze yo ap devwale. Je ti pèp la kale. Men peyi a bloke. Politichen pa ka mache. Way manman y ap kite vòlè woy. Moun sal yo. Machann peyi yo. Rele way manman y ap kite mafya wo. Rès moun sal yo. Blofè yo. Ann fè yon kout pye rapid nan peyi Boukina Faso, medam, matmwazèl e mesye. Jounalis yo, nan nivo ke yo rive la a, se pa yon kesyon de kenbe mikwo sèlman. Yon kamera nan men, men kounye a, se fòmasyon militè tou. Nan peyi Boukina Faso, plis pase 40 jounalis fenk patisipe pandan plizyè jou nan yon fòmasyon militè ak patriyotik tou pre kapital Ouagadougou. Otorite yo prezante inisyativ sa a kòm yon mezi ki rantre nan estrateji peyi a pandan Boukina Faso ap fè fas ansanm avèk gwo menas gwoup jidayis yo. Men desizyon an deja ap soulve kesyon serye sou libète laprès ak endepandans jounalis yo. Men anvan w jounalis ou te sitwayen peyi a, w ap kanpe kenbe zam pou peyi w, lè w ap bay enfòmasyon yo se pa pou peyi w, ou toujou lib. Donk, pandan fòmasyon an, jounalis yo te plonje nan yon anviwònman militè kote objektif la, daprè otorite yo, se ranfòse patriyotis, disiplin ansanm avèk kapasite sitwayen yo pou patisipe nan efò nasyonal la. Donk, medam, matmwazèl e mesye, se ke Boukina Faso ap viv plizyè ane anba gwo kriz sekirite grav, gwoup ame jidayis yo kontinye opere nan plizyè pati nan peyi a pandan gouvènman kapitèn Ibrahim Traoré mete mobilizasyon popilasyon an nan sant politik pou kapab konbat ebyen teworis sa yo. Men, lè mobilizasyon sa rive sou jounalis, kesyon an vin pi sansib, paske wòl yon jounalis se enfòme piblik la, verifye enfòmasyon, poze otorite yo kesyon, epi kenbe yon distans ansanm avèk pouvwa politik ak militè. Se poutèt sa, òganizasyon k ap defann libète laprès yo mande ki konsekans yon fòmasyon militè obligatwa kapab genyen sou netralite ak endepandans medya yo. Men nan peyi Kore di Sid, sa fèt. Depi w se sitwayen, ou pa bezwen konnen, ou te mèt pral enjenyè, ou te mèt pral pastè, sa pa gade yo, fò w pran fòmasyon militè, that's it. Donk sa, li obligatwa, pa de kesyon libète laprès, patati patata, blòf. Donk, fòk nou di, Repòtè San Fwontyè, se youn nan òganizasyon ki eksprime gwo enkyetid sou sitiyasyon an. Pou defansè libète laprès yo, kesyon an pa sèlman kèk jou fòmasyon. Yo pè pou mezi sa pa kontribye nan mete plis presyon sou jounalis yo nan yon peyi kote medya yo deja ap travay nan yon kontèks sekirite ak politik ki ekstrèmeman difisil. Yo poko soti youn sou Kore? L ap ranse nan figi moun. Pou otorite Boukina Faso yo, peyi a deja nan lagè e chak semèn e gen de atak k ap fèt, chak sektè nan sosyete a dwe konprann defi sekirite nasyonal la. Men, se pa sèlman chita la kritike, di yo pa fè sesi, di yo pa fè sela, vin gade sa k ap regle. Donk, jounalis yo pa dwe transfòme an zouti kominikasyon Leta oswa militè. Yo dwe kapab kontinye rapòte enfòmasyon, menm lè enfòmasyon sa yo pa toujou favorab pou gouvènman an. Men, pran ti fòmasyon militè pou yo defann kominote yo tou, l trè bon, sa ekstrèmeman enpòtan. Pa nou tout konn kenbe zam. Donk, se konsa. Yon enfòmasyon, medam, matmwazèl e mesye, ki prezante kòm yon egzèsis patriyotik, ouvri pi gwo deba nan peyi Boukina Faso, nan yon peyi ki nan lagè, kote e moun pa sispann tonbe, gen kesyon k ap poze, ki kote patriyotis fini? E ki kote libète laprès la li menm li kòmanse? Paske jounalis kapab renmen peyi li, li kapab vle sekirite pou popilasyon, men misyon li rete nan batay pou chèche enfòmasyon, verifye l epi di piblik la sa k pase san presyon ni lòd politik. Men bò kote Ibrahim, s on lòt reyalite, tout ti sitwayen, w ap batay, w ap konn kenbe zam, w ap pran fòmasyon, w ap konn kòman pou defann tèt ou. That's it, e se sa k sipoze fèt nan peyi Dayiti. Ki pèp? Pèp se moun k ap panse, moun ki gen vizyon, moun ki gen plan pou peyi l, se li k pèp. E pa tout moun ou wè k ap mache nan lari a ou di e pèp yo ye non. Mwen lè m ap di nou pèp, mwen m distenge. Pèp se moun k ap panse pou peyi l. Se moun ki gen vizyon, se li k rele pèp. Men yon moun yo bay yon 500 goud, ou pa tande pale de moun sa ankò, li bliye sa l t ap chèche a, sa pa pèp, sa rele ayisyen. Sa pa rele pèp, sa rele ayisyen. Gen ayisyen, e sa k w ap tande gen moun yo di w, yo di w wè pèp ayisyen. Nan pran nosyon trèt konsa pèp ayisyen. Depi w wè yo di w pèp ayisyen, yo di w yon gwo mo. Di mwen retire m nan pati ayisyen an papa, mwen m pa ayisyen, mwen m se pèp. Paske gen pèp, gen Ayisyen. Pèp se yon moun k ap chwazi. Kòman w wè Ayiti si pastè Moïse ta rive prezidan Ayiti? Monchè, mwen menm, si pastè Moïse ta rive prezidan pou Ayiti, m pa pral bay pastè Moïse manti. Paske mwen menm, kote bagay la ye a, m ap bay verite a la. Li pral gon anfas. Ou wè sa m di w? E pastè pa sipoze nan anfas. Ki anfas l ap gen? Wè revelasyon, respekte revelasyon. Menm si w wè li poko rive jodi a, w mèt tann li, l ap vini. Paske revelasyon pa prese, men l ap rive. Pastè Moïse ka senatè, li ka depite, li ka premye minis. Sof prezidan. M pa di okenn moun al pran chans prezidan devan Guy Philippe. W ap mouri, fyèl ou ap pete, paske se yon plan k trase pou Guy Philippe menm. Sa di pastè a. Sa la ou bay opinyon, men jounalis la poze yon kesyon, li di kòman ou wè l. Se pa opinyon pa w pou bay. Si opinyon pa m, si Guy Philippe santi wè batay la cho pou li, li pa kapab, nou ka pran Guy Philippe nou foure l nan lame Dayiti a pou ede nou jere peyi nou. Epi pran pastè Moïse, foure l nan prezidan an, epi l ap pran Muscadin, li mete l DG lapolis, epi nou pran madam Dupuy, nou voye l pre, nou voye l minis agrikilti a, epi wè peyi a la, la pral la humm. E Martelly sa nan fè avè l? Martelly n ap pran nou fè l pouse bay bèf yo manje, paske ou konnen li te gentan fin manje deja, pou l bay bèf manje, bay timoun. Redi sa w di ankò, kisa n ap ba Martelly? Bay bèf yo manje, pou nou ka, pou yo gen fòs pou yo charite tè, pou nou ba l manje pou l pa mouri nan men nou avan lè. Men ou pap kite Martelly atè non, ou mete yon kote kanmenm. Non, e paske ou konnen li te fè yon ti bagay. Ou pa wè Boulos gentan ale, li vwayaje, paske li te kraze twòp. E nou wè chemiz ou sou, nou panse Martelly ou ye wi. Ah, m pral di w yon grenn bagay, ou wè Martelly? Menm ke Martelly ta rantre kounya la, m pa ban nou manti, si tout pèp la ap ba l kout bwa, mwen menm m ap kenbe bwa yo, m pap kite yo kase tèt li. Paske li te ban m yon 1000 goud, menm frè kay mwen Pòtoprens. Ou wè li te itil. Men pwoblèm li gen, wi, pwoblèm li genyen, se pwoblèm manti 25 stad la li di a, se la m kondane l. Wi, se la m kondane w. Gon bagay ou di la ki enteresan. Li te ba w 1000 goud, 1000 goud ka fè kay? Non! Reyalite, ban m di nou grenn, men tout nou tout jounalis ki la a. A 50 dola ou ka milyonè. A 50 dola. M ap pran 50 dola m nan, m ap achte 2 ze kodenn. Aviwon 3 zan, 4 an, m gen nenpòt 100, 200 kodenn lakay mwen. M bay manman w pou l kale l. M pa konn si w wè sa m di w non. Epi w ap avanse. Mesye, gen moun nan panse se lè w gen 100 mil dola, 200 mil dola, ou gran nèg. Ou ka gen 20 goud nan pòch ou gran nèg wi. Bon, mwen m ta vle wè yon nèg ki gen lajan, ki gen 2, 3, 4 vit tente, ki pou alèz tankou jan Brak alèz la. Ah, w alèz? Chaje sa. Pa alèz, mwen m pa gen sekirite, m manje kote m vle, m pase kote m vle, m pa alèz. Sèl lidè pèp ki an gran jan w wè m andwa la nan peyi a. Poukisa? M kwè nan Bwa Kale m nan, e m kwè nan chemiz blan m nan k make Danyèl 3 vèsè 17 la, m pa vin bay manti ladan l. Ah, e krèm, e woz li ye? Non, sa se woz. M pa, ou konnen chemiz la se lè m pral nan batay. Ah, e lè m pral nan gè, tankou la yo rele m pou nan yon rankont, la, sa m mete l, sa e chemiz konba. Men tankou la m pral nan travay, e nan jaden m pral la. E nan jaden m prale la. Raple mesye tès, e chemiz sa se te Jovenel ou ta pral rekipere ansanm avè l? Se nan, ok. Ou konn kote m ta pral avèk chemiz sa la jodi a? Se, kòman rele e. Limonad. E pa limonad, lè n ap pale karakòl. Depi w pale de karakòl, tout pèp la konprann. Se karakòl. Se lè m rive nan baryè a, mwen pa jwenn kòdonatè a, paske m pa gen anyen m pral fè an dezòd. Paske kote w pral depanse lajan yon pèp, fòk li an règ, prensip, lòd. Lè nou rive nan baryè a, nou jwenn yonn nan mesye yo anndan an, epi mwen mande l pou nimewo, mwen mande l pou kòdonatè a, li di mwen li pa la. Mwen mande l, èske w ka ban m nimewo a silvouplè? Laverite lè akeyi m ak de bwa. Li di e pa bwa, li di a ou pa gen pwoblèm. Li ban m nimewo a. Kounye a, lè m rive la, m ap chita pou m rele kòdonatè a, pou m planifye avè l, epi m ap rele tout estaf jounalis la. Epi gade, Alix Didier Fils-Aimé, se jou w wè Bwa Kale moute sou tè sa m pral wè. E anvan mwa desanm nan menm wi, m pral atake w ladan. Sa w pral fè ak tè sa yo bwa? Pou m plante mayi, pwa, manyòk, bannann, patat, piman, Ou konnen konbyen tè ye? Chou, berejèn, kawòt. Padon? Tè Jovenel yo? Se pa tè Jovenel yo non, tè pèp. Ah, ok. Jovenel t al atè pa l la. Ok? Depi w mouri, w al atè pa w la. Kite rès eritye a pou pèp ki dèyè. Sa pa tè Jovenel ankò, li tè pèp la. Pou pa pè pou yo pa arete w ankò jan yo te arete w. Bon, se pou sa k fè menm m pral atake l la, e pou yo ka arete m menm. Konbyen arestasyon an? Wo, pase se pou mwen èske pèp la la. Se wè pou mwen èske pèp la konn moun k ap goumen pou li a. Donk, mesye, ban m di nou grenn bagay. Si se yon peyi kote ki renmen moun tout bon, se la se pou m te jwenn moun kanpe la sou liy wi k ap pran sak diri deplase ale. Yo pa bay manje pwodui lakay la valè, yo plis bay pwodui chimik la plis enpòtans. Lè m ap parèt, m ap gade mèt fèy vèt, mesye. Mèt fèy vèt menm jan avè m, byen sexy, m di mesye, pou jan mèt fèy vèt on nèg ki gen ti renome, apa mèt fèy vèt poko gra. Sa k fè w konnen sa? Li pa konsome vye bagay pwodui bay lòt bò. Li pwodui tout afè l lakay li. Lè w ap gade pastè Moïse, lè m parèt la menm kote li chita nan biwo l, ou jwenn nèg sa a, li mèt poko gen lajan, men l pran sant lajan, lajan ap vini, l ap viv. Poukisa? Li pa konsome okenn vye bagay alkòl k ap kraze motè l. Se ti siwo myèl li ki bon pou tansyon, pou l desann tansyon an, epi ti te amè l. M ap di chak moun ki renmen videyo sa, an nou bay pastè Moïse plis fòs nan KPK. An nou wè kòman nou ka mete kèk bon van pou medam yo lè yo nan chalè diri a la. Lè w mete van an la, li ka rive nan wotè yo, y ap pran bon van. Fè lakay nou gon figi, epi lè sa a, n a ka pale m de eleksyon. Si n ap pale de eleksyon, gade bon, gade yon videyo Reyalite TV, tout jounalis mwen yo. Yo pa wè Lanmò 100 jou bat yo an pantouf. Pou w ap gade bandi jounen jodi a ki avèk traktè l, k ap fè kanal dlo, k ap al fè jaden. Li pa gen nou la toujou non. Bann trèt. Si nou renmen peyi a vre, nou vle fè eleksyon, ankadre jenès la. Ankadre peyizan yo k ap fè jaden an. San peyizan, ou pa ka fè gen peyi. San manje, ou pa ka fè peyi. Epi Alix Didier Fils-Aimé, ni ou menm, ni pou nonm ki rele Elik Prince la, mare pakèt nou banm Ayiti pwòp! Wè, wè se, wè 13 desanm nan nèg fè pase la, bwa kale bay desann Pòtoprens la, m ap frajil anpil wi! Anpil dife k ap desann wi! Medam, matmwazèl e mesye, se moman pou nou diw byenvini nan Ayiti, peyi espesyal. N ap kite peyi Boukina Faso rapid, n ap plonje. Yè m te gen chans prezante w yon ti videyo kote ke m te montre w kouzen ki t ap marye. Malerezman, Kouzen te rive yon moman ke li pat ka kanpe, li te oblije chita. Mezanmi, apa kouzen te endispoze? M te oblije kite rès nòs la, m te fon soti. Lè m tounen m jwenn se dlo wi ap pase nan vizaj kouzen, m poko janm sezi konsa nan lavi. An tou tan, nan bon tan. It's ok. Desizyon an di anba kè a, sa se kouzen. Pran chèz pou li. Pran chèz pou li. Mwen yon pastè map fon maryaj epi m rive non kafou m wè nèg la paka kenbe hein nèg la paka kanpe anba kèl gen pwoblèm m kanpe maryaj la m di nèg la al mete w nan sitiyasyon lè w kapab wa tounen si w grangou chache manje si w fatige repoze m pa pral marye moun yo konsa non non jamè humm. Talè nèg la di l pat konsyan. Kè w ap bat fò gason. Ebyen w pap fè regle dwen aswè a? Ah li gentan mande fanm nan padon la wi mesye ah. Malere a pa byen. Donk se sè Janine ki oblije vin avèk ti dlo kap pase nan vizaj kouzen. Pandan tout legliz ap ri, malere a pa byen. Yèswa la kouzen pa regle anyen non. M di w madanm nan se soup lal fè wi. Fè ti konprès mete sou tèt. Biskèt nèg tonbe pa byen. Maten an la m tande madanm nan son ti lèt a malta l te ba li. Paske yo t ap chache aransèl nan zòn nan yo pa jwenn. Se jis vè 9 è yo vin jwenn 2 moso aransèl pou yo fè yon soup pou li, yon soup pen blanch. Atò mwen menm m ap marye? Epi vwala ke sa rive nèg la l gen feblès, m ap di pas kanpe maryaj la m al bay mari m manje. Paske lè l fin pran Benediksyon an fò lal banm benediksyon bobo. An al beni ba donk depi yè la madanm nan poko beni anyen non. Men non madanm madanm nan toujou nan ansyèn vi li li poko rantre nan nouvèl vi a. Li poko rantre nan vi pou le meyè pou le pire la non li poko li poko li poko rantre nan vi sa non. Madanm nan toujou nan vi ansyen an sa vle di ex toujou genyen priyorite. Sou mesye a wi. Ex yo toujou la, yo ka toujou pase bò tab la. Yo ka mande yon grenn bagay, li ka pa deside bay li. Men, bagay la poko ofisyèl jiska prezan, donk lè l ofisyèl, se lè ke ou fin marye epi ou rantre, ou fon tape. Ou fon pase ti pen ou, wè sa m di w la, nan ti akasan. Ou fè w goute. Fon tape bòy ou nan sòs la. Tap! Fon goute. Ou pase mayi w nan sòs la. M pa konnen si w fè eksperyans sa, yon bon ti mayi bouyi. Epi gon ti sòs ou mete. Ou pase mayi a ladan. Epi ou pa manje mayi a non. Lè w met mayi a nan bouch ou, rale sòs la. Mande Bondye padon, bagay sa gon ti piman. Rale l. Ah, menm ou pran grenn mayi yo pou manje. Depi yè la, pa gen anyen k di ki tranpe nan sòs madanm nan. Espere kouzen ale mye. Mèsi tout moun, m pral wè kouzen m. Demen si Dye ve, m a ba nou plis detay sou kòman kouzen leve. Bon lannwit.